Map di tout moun bonjou bonswa ki toujou ap swiv Gotham TV Show. Sa toujou fè nou plezi a chak fwa nou kontre avèk moun yo sou chanèl sa. Nou konnen son randevou pou nou fè ti pale, pou nou pote de konsèy, de prensip vital. Mwen menm m toujou pran plezi avèk kè kontan pou m di nou mèsi pou tout sa nou fè pou chanèl la. Se gras a nou menm ke chanèl la ap mache. Jodi a nou vin fè yon ti pale sou koze moun k ap bay tèt yo pwoblèm a chak fwa yo tande moun ap pale yo mal. Sonje m te toujou di nou nan yon live mwen te fè sou Facebook, ou pa gen pou w bay tèt ou pwoblèm dèske w gen moun k ap pale w mal. On fwa moun nan chwazi w pale w mal, kit ou pale w byen, se paske w chwazi ou bay tèt ou yon objektif pou reyalize yon bagay. Se moun nan vi a ki pa reyalize, ki toujou pa jwenn moun di anyen sou yo. Le pli souvan lè w wè moun nan pa janm fè anyen nan vi l, li chwazi mete tèt li nan yon pozisyon pou l pa pwodui anyen. Ki moun ou pral wè k ap pale sou li ki pral di yon bagay de li? Anyen yo pa pral di de li. Pwovèb kreyòl la di w se sou mango mi yo voye wòch. Sa vle di si mango a pa t mi, yo pa t ap voye wòch dèyè l. Paske yon fwa mango a mi, poukisa yo tire wòch dèyè l, yo bezwen l pou yo manje. Ebyen ou menm, si w kapab tande moun ap di yon bagay mal de ou menm, dèyè do moun ap pale, ou mèt fyè de sa, paske ou menm ou bay tèt ou objektif pou fè yon bagay. Moun nan li menm k ap pale sou ou a, ou konn sa fè l ap pale sou ou, se paske l pa gen anyen pou l fè. Li menm, li pa menm jan avè w. Travay li bay tèt li, objektif li se veye afè moun, pale moun mal. Ou menm, ou pa may de sa, paske w ap travay. Pa bay tèt ou pwoblèm a chak fwa w tande yon moun ap pale w mal, swadizan ap pote yon move agiman sou ou menm. Dayè, konnen tèt ou, e kwè nan sa w ap fè, e pa kite kenn moun nan vi a dekouraje w. Pase, si w gentan pran chemen pou avanse, ou pa gen pou gad dèyè. Se mache vè lavan. Lè m di mache vè lavan an, pase gen de pafwa gen moun k ap mache, se dèyè y ap gade. Sa vle di pou mwen menm moun sa yo p ap mache. P ap mache nan nòmal. Lè m di w mache vè lavan an, sa vle di pa gade dèyè menm. On fwa w ap mache w ap gad dèyè, ou pa kwè nan tèt ou. Pase ou sipoze tande bri pye moun yo k ap pale dèyè, k ap mache dèyè, dèyè w. Ou gen pou tande, ou dwe tande moun k ap pale yo dèyè do w. Ou pa gen pou vire ba yo. Ou tande yon bri pye, pa vire. E mache w ap mache, ale devan. Ale pi devan, pa gade dèyè. Ou ta tande moun ap pale dèyè do w, mal, pa gade dèyè, avanse. Dayè ou pa gen pou koute moun, se chemen an w ap swiv. Le destin c'est la destinée. Kote w prale a, se la pou w ale, ou pa gen pou gad dèyè. Pase wè mwen menm, lè w wè mwen pral yon kote, se kote m prale a e la m fokis. Se lè m rive, lè m fin fè sa m fin fè a, mwen konnen m pral yon lòt kote, m ap fokis sou li ankò. Ou pa gen pou fokis sou moun k ap pèdi tan yo, k ap gade w, k ap fè sa ki bon. M toujou di nou sa, pa bay tèt nou pwoblèm, pa okipe nou de moun k ap pale nou mal, se paske yo ka pa, sa k fè yo ka pale w mal se paske w chwazi fè yon bagay, yo menm pouki yo pa pale yo mal, se paske yo menm y ap fè tripotay, sa vle di, yon moun k ap fè tripotay, pou mwen menm, sa pa ka defann li, sa pa, li pa jwenn yon gen nan sa, kisa l jwenn nan fè tripotay? Pou li menm li santi l byen, pou mwen menm, m wè se yon pi gwo mal yon moun ka fè pou l ap pale sa moun ap fè, pase da pa bliye, lè moun nan chwazi met tèt li nan pozisyon an, l ap veye sa moun ap fè, men li menm kisa l ap fè? Li menm li p ap fè anyen ke pale afè moun, e li menm li pa gen anyen. Le pli souvan w wè moun ou wè k ap pale w mal, se lakay yo k pi sal. Ou wè moun ki chwazi nan vi a pa egzanp, ki pa bay tèt yon objektif, demen si Dye ve, se ou yo menm ki pral rayi w. Pase pouki mwen fè yon bagay ki pozitif, li menm li pa chwazi fè yon bagay ki pozitif. Se mal li bezwen pale m. Enben lè sa, plis w ap pale moun mal, se plis ou p ap fè pwogrè. Mwen menm pandan w ap pale m mal la, se avanse m ap avanse. Mwen toujou di nou sa, konsèy ke m genyen nan pou nou nan Gotham TV Show, pa bay tèt nou pwoblèm lè moun ap pale nou mal, sèvi tèt nou, a chak fwa nou tande yon move jijman, oubyen yon agiman, oubyen yon kòmantè ki fèt kontre nou menm. Dayè pou mwen menm m ap di nou, pa gen anyen k kont nou. Tout sa ki fèt nan vi a pa echèk, se obstak li ye. Yon echèk, se lè w fini. Yon obstak, se lè w fwape, ou tonbe, ou leve w mache. Tout fwa ou tonbe, ou leve w mache, sa se obstak. Yon fwa ou tonbe ou pa janm leve, ou fini la, sa se echèk. Se konsèy sa m te gen pou nou nan Gotham TV Show. Mwen di nou mèsi. M ap mande nou pou nou toujou avèk Gotham TV Show. Abòne chanèl la, voye videyo bay moun pou yo ka gade e pou nou ka plis ankouraje mouvman k ap fèt la.